Mezanmi, depi nan 13 jou, m rete nan afè legliz sa, ap prepare bagay pou legliz la, menm manje m pa fè bay Jan. Gade eta kitchen mwen mesye, kitchen mwen vid, frijidè m pa gen anyen ladan, gade eta kay mwen. Mezanmi, m pa konn kisa m pral bay Jan kenbe, ban m rele pastè. Alo, pas? Kòman w ye, pastè? Ya, pas. Ya, m te rele w pou rele Jan pou mwen, pou pale ak Jan, pou te di Jan se legliz lan m te rete, m pa t gen tan pou m te al fè, pou m te vin fè manje. Paske lè Jan sot travay la, Jan ka fache avè m, wi. Ya. Kisa w di, pastè? Pou m retounen pati avè w ankò, pastè. Lotrejou lè w soti avè m nan w ban m move prent. Anba ti vant mwen, jis kounye a anba ti vant mwen ap fè m mal. Menm Jan mande m pou m fè yon ti bagay avè l. M pa ka fè anyen avèk Jan. Bon, se ou menm ki pou rele Jan pou pale ak Jan pou mwen. Pou di Jan ke ou fè yon rèv, ou wè Bondye di piga m al lanfè sèk semèn sa. Paske Jan pral mande mwen, Kòman m fè gen anba ti vant ap fè m mal? M pa ka wè yon pastè lè w ap koupe mwen pou w ap ban m move prank konsa. Ou kisa w di pastè? Okontrè dimanch pou m soti, enben pastè ou konnen lè w bezwen soti ansanm avè m, se Jan pou w bay preche nan aprè midi yo. Ya! Si w bezwen soti avè m se Jan pou w bay preche wi. Lè w bay Jan preche mwen menm m ap ka soti ansanm avè w. Men si w pa bay Jan miko a pou Jan preche ou menm pou soti ansanm avè m pou al konyen m. Kòman m ap fè soti pastè? Yè fòk ou bay Jan miko a. Bon kounye a m vini la m fè tout jounen an legliz la ansanm avè w w ap peze dèyè mwen. Tout fidèl yo konnen se bon moun mwen ye se poutan se fanm ou ye anndan legliz la. Se pi gwo madanm ou m ye anndan legliz lan. Enpi pastè si w bezwen soti ansanm avè m. Ya, si w bezwen soti ansanm avè m, pa gen moun la pastè. Oh oh. Se mwen menm an pou kont mwen ki anndan an. Kote gen moun la pou m ta pale fò konsa. Jou bagay sa gaye anndan legliz la, m konnen legliz kraze. Pou yo ta konnen w ap koupe madan Jack. Non, non pastè, pa di bagay konsa non. Ou konnen, menm ke Jan se yon bèbè, fòk ou ba l mikwo a pou l preche, pou l ka konnen w apresye li, pou l ka konnen se frè w li ye. Lè w bezwen al koupe m pou ban m bon pwent, fòk ou bagay. Bon pastè, kilè m ap fè pitit sa a menm pastè? Tout jounen w ap fè yon rèv. Bon w di se ou menm k ap ansent mwen, se Jan k pa ka fè pitit, se sa k fè ou fè m ap kouche w la, w ap pede kouche ansanm avè m, mwen menm se pitit la m bezwen, m ap pede kouche ansanm avè w pastè pou w ka ansent mwen. Bon dat ou di se Jan e Jan k pa ka fè pitit sa, ou menm dat m ap koupe ansanm avè w m pa janm make ansent pastè. Sa k pase? Enben, dimanch pou bay Jan preche, dimanch m pral wè paske règ la te apèn fini. Lè w te koupe m lotre dimanch pase a, lè w te al koupe m nan otèl la, dimanch pase a, ya, règ la te apèn fini. An, m p ap ansent? Fòk m ta gen yon 15 jou oubyen 14 jou, enben m gentan gen 14 jou wi pastè. Enben dimanch pou pa pou rele Jan, pou di Jan pou l mande òf nan travay la, paske w ap ba l preche dimanch pou m ka soti a pastè, ou konnen jan m bezwen pitit sa pastè. Fòk ou kon, dat w ap koupe m pastè m pa janm ka ansent sa pastè. Dat m ap pran bwa nan men w. E ou te di se Jan k pa ka fè pitit. Enben oke pastè, m a rele w ankò, bye. Humm.